Lorsque je pense à toi sur ma couche, je médite sur toi pendant les veilles de la nuit, car tu es mon secours, et je souris dans l'allégresse à l'ombre de tes ailes. Mes bien-aimés dans le Seigneur, nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa daprè Sòm 63, vèsè 7 e 8, ki nou jwenn pou priyè di swa. Malgre pandan kèlke tan nou te di ke n ap pataje priyè di swa avèk ou, nou pa t rekipere tan. Enben, jodi a, pandan ke nou leve pou n al travay, se vre, enben, Bondye bay okazyon sa a pou nou kapab fè priyè sa a avèk ou, paske, enben, yo di nou, nou mèt rete, yo pa gen travay jodi a, yo ba nou jou sa a. Enben, mes bien-aimés, pawòl ke nou jwenn nan Sòm 63, vèsè 7, 8 lan, ki di ke, lorsque je pense à toi sur ma couche. Lòske w ap dòmi, ou panse avèk Letènèl dèzame. Enben, ou di, Letènèl dèzame se sekou w. Se li menm k ap kanpe kont tout pèsekisyon yo. Se li menm k ap kanpe kont tout pèsekitè yo. Ke tout ènmi k ap vin pou atake w, enben, nan somèy ou, mes bien-aimés dans le Seigneur. Enben, li vrèman enpòtan ke avan ke w al dòmi, ou fè priyè, ou priye avan ke w dòmi, mes bien-aimés dans le Seigneur. Li enpòtan pou priye avan ke w dòmi. Paske nou konnen byen, nou konnen byen lè w sot travay, ou konn gen fatig dèfwa, ou konn santi w fatige, ou konn santi w pa kapab, non. Enben, dèfwa ou konn kòmanse priye, ou santi w gen dòmi, enben dòmi pati avè w. Enben, se feblès lachè, se feblès lachè, n ap di w sa totalman, se feblès lachè, paske Satan le dyab pa, enben, pa renmen lè moun ap priye. Li pa renmen lè ou antre dan lapriyè, paske li mete de dekourajman, ou gen dwa kòmanse priye, enben, li mete kòmsi fatig nan ou, epi w ale, aprè ou pa konnen kote w te ye, kote w te rive nan priyè a. Enben, priyè sa se pou ou, mes bien-aimés dans le Seigneur. N ap ankouraje w pou priye paske Bondye nou an p ap dòmi, li prè pou li siveye sou nou, li prè pou li, enben, pwoteje nou diran lannwit la, li prè pou li mete, enben, de sekirite nan demen nou, enben, devan pòt kay nou, devan kabann nan, kèlkeswa andwa w ye. Enben, nou kwè ke gen anpil nan nou ki konn pèsekite dèfwa pa de move zespri, enben, diran sware yo. Paske ènmi sa yo, enben, yo konn, enben, yo konn chèche, enben, pou atake nou, se nan somèy nou dèfwa. Enben, ou nan somèy, ou pa konn anyen, enben, li atake w. Li antre atake w paske ou pa t priye avan ke w te dòmi, ou pa t chache pwoteksyon sa a. Enben, ou pa t chache sekou sa a, mes bien-aimés dans le Seigneur. Lòske w lakay Bondye, lòske w anba zèl Bondye, lòske, enben, pawòl la di l wi, nan vèsè 8 la, car tu es mon secours, et je souris dans l'allégresse à l'ombre de tes ailes. Enben, ou jwenn pwoteksyon sa a anba zèl Sentespri, anba pwisans Bondye, paske se li menm ki pwoteje nou, se li menm ki gade nou. Enben, mes bien-aimés, mes bien-aimés dans le Seigneur, nou pataje sèlman 8 minit avèk ou de priyè. Enben, pran tan w pou tande priyè sa a, pran tan w, enben, pou lapriyè avan w dòmi. Pa di, a, m fatige, ou pral priye, apre sa ou ale. Ou kòmanse priye, apre sa ou pa fin priye. Non, ènmi ap atake w, ènmi ap atake w. Enben, ann bay tèt nou yon devwa pou nou lapriyè, mes bien-aimés. Ann bay tèt nou yon devwa. Di kisa ki fè m pa vle lapriyè? Kisa ki mete rebèl nan mwen ki pa vle m lapriyè pou jwenn prezans Bondye k ap aji avèk demand mwen yo, pou jwenn prezans Bondye k ap konbat pou mwen nan somèy mwen, pou jwenn prezans Bondye k ap aji, enben, nan demand mwen yo? An nou poze tèt nou kesyon sa a. Enben, ènmi an pa vle nou priye, mes bien-aimés, paske li mete de atak pou nou, li atake nou tout sans, enben, pou nou pa lapriyè. Enben, mes bien-aimés dans le Seigneur, ou prale antre dan lapriyè, priye pou yon sè, priye pou yon frè ki pral dòmi, enben, ki prale antre pou l dòmi, enben, priye pou yo, afen ke Bondye kapab pwoteje yo osi. Enben, li vrèman enpòtan. An nou priye ansanm, enben, par le sang de l'agneau, pa agneau immolé. Je lève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre, car Dieu est mon secours, et je suis dans l'allégresse à l'ombre de tes ailes. Wi, Senyè, se ou menm ki akòde nou pawòl ou avan ke nou antre, enben, dòmi, Bondye. Enben, ke nou chak maten e aswè a, Dieu d'amour, ou akòde pawòl sa, Senyè, enben, pou nou jwenn pwoteksyon divin nan, Senyè, pou nou jwenn sekou, Senyè, lòske n ap dòmi. Enben, Senyè, ou menm k ap veye sou nou, enben, diran lanwi, Bondye. Enben, konbyen fwa, Bondye, enben, dè zennmi parèt, Senyè, pou ta retire souf nou deja, parèt, Senyè, pou antre nan batay avèk nou, enben, se ou menm ki batay pou nou. Malgre, Senyè, nou fè rebelyon dèfwa, enben, nou konn kouche, nou pa antre dan lapriyè. Enben, dèfwa, Bondye, ènmi an, Senyè, se nan somèy nou, Bondye, li konn vin etabli de maladi nan lavi nou. Enben, Senyè, li rann nou, Senyè, enben, jwenn de movèz bagay sou wout nou. Enben, Senyè, ou se pwoteksyon divin nou, Senyè. Enben, n ap mande w pwoteksyon sa aswè a, Senyè, nan lavi chak frè nou, chak sè nou, Bondye, manman nou, papa nou, Senyè, enben, ki pral dòmi, enben, manm de legliz yo, Senyè, legliz yo, enben, Bondye. Enben, ou di legliz la, Senyè, se nou menm menm, Senyè, k ap louwe w la, Senyè, se nou menm k ap fè adorasyon, monte vè le trône de la grâce. Enben, Senyè, nou remèt yo nan men w, Senyè. Enben, chak moun, Senyè, ki fè pati, enben, kò Kris la, Bondye, nou remèt yo. Enben, ke w pase avèk yo, ke w tande kri priyè yo, enben, sekouwe yo, Senyè, diran sware a. Enben, kèlkeswa tip de ènmi yo, Bondye, nou mare yo, Senyè, nou met dife sou yo, enben, nou pòte laviktwa, paske se ou menm ki ba nou, enben, viktwa, Bondye, se ou menm ki ba nou pwoteksyon divin. Enben, Senyè, nou mande w, Senyè, ke prezans ou pa ekate nou diran sware a. Ke prezans ou, Senyè, kanpe avèk nou kòm yon gid espesyal. Enben, Senyè, ou se Dye de sekou, ou menm, Senyè, k ap atake tout ènmi nou yo lè yo vini pou pèsekite nou. Enben, Senyè, kèlkeswa kote yo ta fè reyinyon sou non nou diran sware a, kanpe pou nou, kanpe pou nou, se ou menm ki pou reponn. Enben, nan reyinyon sa yo, kraze tout reyinyon o non de Jezi. Enben, nou konte sou ou, Senyè, ke chak frè nou, chak sè nou ki la kapab beni nan pwoteksyon sa. Amèn.